N ap sinyale paj Bèl Anfan. Depi Bèl Anfan live. Mwen menm m konn ki kote pou m antre nan TikTok. Pa bliye nou vin jwenn mwen nan TikTok. Gen anpil bagay m konn nan TikTok. Si w wè m pa ka live sou paj 1 milyon m nan e paske m te fè yon bagay ki pa t bon ditou TikTok retire aksè a sa. M konn yon kote pou m antre nan TikTok. E m ap di tout moun men kote pou yo antre, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè. Ou konn sa m di w lan? Mesye k t ap mache, mesye k t ap mache anba vant ou konsa ki t ap fè videyo w la. Lòt ti patnè ki poste w malgre l met yon filte woz ou stil parèt lèd ladann nan. Èske w al mande pou sinyale paj li? Paske se Dadou k te vire yon kamera sou ou, m merite lanmò? Tapote menm jan avèk bèl anfan ankò m kite tapote pou bèl anfan mwen map fè pwomosyon pou ti pwodwi yap peyem poum fè poum pwomote yo ou konprann mwen pou ti pwo pou ti pwo non m pral fè video m lage mesaj yo wi men nimewo bèl anfan wè li Men ni, non w parèt a tout nimewo w cheri doudou a men ni. Ke m vire kamera m pou yo ka wè l. Non w parèt ansanm avèk tout nimewo w bèl anfan. Men ni, men ni. Non bèl anfan avèk tout nimewo l men ni cheri doudou a. Men ou bèl anfan. Men ou bèl anfan. Non w parèt avèk tout nimewo w. Men ni. Ou voye moun ou yo vin sinyale paj mwen an. Men tout moun ki nan, ki nan, men. M pral montre nou tout moun ki nan, ki nan, ki nan live bèl anfan. Men yo. Ki nan, ki nan gwoup bèl anfan. Nou wè li timoun? Bèl anfan m kwè moun ou yo ap gade la. Men ni. Men ni, sa e tout moun ki nan gwoup ou a. Men ni. Men ni. Men ni. Sa e tout moun ki nan gwoup bèl anfan k ap vin sinyale paj mwen an. Men nou. Fanatik Ruth ekri m bebe, m ap reponn ou. Men nou. Ou fè yon gwoup, ou voye moun yo vin sinyale m. E pandan m live la, wè li? Men ni. Wi, m konn wè kèk anba live lan la.